Ameriken yo se 400 milya dola yo depanse pa ane lan lame yo, sa vle di donk se pi gwo lame ki gen sou latè, yo, sur le plan teknolojik, yo an avans sou tout moun. Men lagè rapòte kisa? De tout fason, nou wè ke lèzòm goumen pou byen. Se pou byen lèzòm goumen, pou tè ra, pou petwòl, pou iranyòm, iridyòm, se pou bagay sa yo ki gen lagè. E lè avan sa potko gen gwo devlopman sa yo, sivilizasyon an potko avanse konsa, e lè nèg ap mache pran teritwa, se pa t paske yo te renmen lòt pèp la k fè yo te fè l. Se menm bagay la, se pou mache pran kòb, mache pran bagay. Lemonn, depi lemonn è monn, lemonn pa janm ka an pè. Nou leve nou jwenn yon eritaj, e bon, chak moun defini l fason pa yo. Men m panse ke lèzòm pa konn ki kote l soti. Adan e Èv la se yon istwa l ye, fòk yo te bay yon pwen de depa. Nèg yo ba nou yon pwen de depa, men menm pwòp Bib la, lè w ap li li, li an kontradiksyon avèk pwòp tèt li, paske Labib te di se kat moun ki te sou latè a. Se Èv avèk Adan, Kayen avèk Abèl. Lè Kayen touye Abèl, li pran madanm ni l ale. Kot madanm sa soti? Se yon kontradiksyon sa ye. Paske yo pa t janm pale de lòt pitit. Si Kayen pran madanm ni l ale, se yon e sèl li pran l ale a. Yo pa janm di yo te gen sè. Men kòm nèg yo te bezwen gen yon kote pou yo te montre men ki kote lakreyasyon soti, yo vin avèk Adan e Èv. Bon, nou dakò li, nou pran l, men tout moun konnen se manti. Nou tout konn se manti. Nou leve nou jwenn syèl la, alò nou pa jwenn syèl la non, nou jwenn tè, nou jwenn dlo, nou jwenn tout bagay yo la, e n ap jwi yo, e nan tout sa k gen sou latè, se nou menm ki pi entèlijan, paske nou transfòme kote n ap viv yo. Nou, jodi a m chita la m ap pale, gon Ayisyen ki an Chin k ap gade m, gon Ayisyen ki Ozetazini k ap, gen plizyè Ayisyen ki Ozetazini k ap gade m, plizyè Ayisyen Kanada ap gade m, plizyè Ayisyen an Ayiti ap gade m, epi genyen lòt moun tout kote. Si maten an la m gon envite se an Chin li ye, l ap parèt sou ekran mwen avè l youn ap wè lòt, m ap pale l ap tande, oditè m yo ap tande, li menm tou l ap tande. Se kreyasyon lèzòm. Lè w nonm lè yon avyon, men gwosè bagay la, li pote yon pakèt malèt, li gen avyon ki pote jiska 300 moun, plis malèt, epi li vole anlè a, li pa tonbe. Bon, yo konn tonbe raman, men si avyon t ap tonbe chak jou, moun pa t ap monte avyon ankò. Se vwayaj ki pi si, se avyon. Paske pou l tonbe a, se yon bagay vrèman minim. E pou avyon an tonbe. Sa di lèzòm metrize latè. Yo metrize espas kote y ap viv la. E yo rann, y amelyore espas la. E pou pèmèt, se sa k fè ke moun gen plis enpòtans ke tout sa k gen sou latè. On machin se on moun ki fè l. Bèl wout, bèl pon ou wè a, se moun ki fè pon an. Se enjenyè ki fè li, epi bòs mason vin travay sou li, enjenyè trase plan, epi bòs yo fè egzekisyon. Se lèzòm ki fè yo. Bèl machin ou renmen, ou tire on moun pou on machin ki grave on machin ou an, se lèzòm ki fè l. Men lè w touye on moun, moun nan p ap tounen. Ou touye moun nan nèt. E sa k fè yo di w, anyen pa vo, lavi w pa vo anyen, men pa gen anyen k vo lavi tou. Se verite. Se rezon sa k fè ke nou pi enpòtan ke tout sa k gen sou latè. Men anbisyon nou fè ke menm bagay ke nou menm ankò nou fè a, nou ba l plis enpòtans pase moun. Alòske se nou k fè l. Ki moun ki fè kòb? E pa lèzòm? E lèzòm ki fè kòb. Pase lajan an se yon papye l ye. Se nou k printe l. Nou met gen de nòm a respekte, gen de kondisyon, men se nou menm ki fè l. Si nèg yo te vle tout moun ki sou latè alèz, e gen mwayen pou tout moun sou latè alèz, gen mwayen pou tout 9 milya moun nan alèz. 9 milya moun ki sou latè a. Gen mwayen pou nou tout alèz. M pa oblije ni nèg Jeff Bezos, m pa oblije nèg Tesla, se misye ki gen plis lajan sou latè, m pa oblije te moun sa a. M pa oblije te ni Michael Jackson, ni LeBron James, ni Michael Jordan, m pa oblije moun sa a tou. Men m te ka gen ti mwayen pa m m ap viv e vi mwen. E lè vakans rive, lè m vle pran ti vakans mwen, m te sipoze kapab pran madanm mwen ak pitit mwen e menm chen lakay mwen, si m ta vle, paske mwen menm m lan gran peyi yo, e se tout tan m wè moun yo ap monte avyon avèk chen yo. E menm si m te vle pati ak chen lakay mwen, m al fè vakans, fò m te gen posiblite pou m te fè sa san pwoblèm. Men lèzòm kreye, lèzòm kreye tout bagay yo, apa de sa ke yo vin jwenn ki natirèl yo, tout lòt bagay yo se yo menm ki fè yo, epi y ap goumen pou li. Se yon fenomèn ou pa ka esplike w. Yo dakò fòk gen moun ki rich, fòk gen moun ki pòv. Tout moun pa ka rich. Men tout moun pa oblije pòv non.